abiye, Florence gon bon gwoup avèk li ki konn abiye l byen, a wi. Li byen reprezante. Ti mizik sa, kòm se de twa mo l te fè l avèk li, li pase, li dous, li gen yon bon bagay ladan l. Pou mizik Dekonekte a, yon bèl videyo, li abiye bèl, li fè ti demonstrasyon avè l bèl, li gen bèl cheve nan tèt li. M di nou sa, moun ki gen kòb nan men yo k ap fè kaka, but elle ne sait pas chanter. Pito l te sèlman, pito yo te fè yon moun, yo te pran Ismélie chante chante epi yo menm yo te mete l kanpe kòm yon bèl tifi k ap fè makak. Lè nou gen kòb nan men nou konsa, nou gen anpil pwomotè ki fè nou fè anpil betiz. M ta kòmsi yon fi tankou Florence ki kon ki gen tout bagay sa yo nan mwen. Gen kèk bagay fòk ou konnen ke l pa pou ou. Gen kèk bagay ki pa sanble w ankò. La kesyon ke kòmsi ou fè videyo sa, li te ka yon bèl videyo, but ou pa konn chante. Fòk ou aksepte konn sa w ka fè nan lavi pou w ka pa fè twòp tenten sou moun. Bèl video, li byen abiye, gen bèl kay, but li pa konn chante. E menm jan yon fanm ki gen dwa di, ou m ap prepare yon bèl dine. Depi sou bouyi bannann li, depi sou kale bannann li, jan bannann nan kase, fanm nan fè tenten. Pandansetan, yon fanm ki konn fè manje, li te gen dwa annik pran yon bannann avèk yon somon, li pran yon leti, li mete yon tomat ladan l, epi li parèt, epi l fè yon bèl pla manje. But yon fanm ki konn fè, ki pa konn fè manje, li gen pentad nan men l, li gen diri madan gougous nan men l, li gen makawoni o gratine nan men l, lè w goute l, ou pa ka goute l. Pandansetan, yon lòt fanm prepare yon diri blan ansanm avèk yon ti sòs somon, yon zaboka sou kote, sa se perfect manje, se jan l kwit manje a. Florence ka fè yon lòt bagay. Florence ka plis sanble yon aktris ki kapab bagay, paske elle est très intéressante. Lè m di w enteresant, li yon timoun, yon jèn fi ki enteresant. C'est la chaleur d'une femme, il n'y a rien de ça. Une fille doit être intéressante et charmante. C'est la chaleur d'une femme. Si une femme n'est pas intéressante et charmante, elle est sue. Elle n'est pas bonne. Une femme doit être intéressante et charmante, talentueuse. C'est la chaleur d'une femme, c'est la chaleur d'une fille. Rezon fè anpil moun toujou ap di Martine Moïse pa bèl la, Martine Moïse, c'est parce que elle n'est pas intéressante. Si elle est une dame intéressante comme Michelle Bennett Duvalier, li se yon pi bèl fanm pase Michelle Bennett Duvalier. Elle est noire, elle est une femme noire, yon fi nwa, po nwa, ki gen bèl dan blan, but li pa yon fanm ki gen charme. Florence se yon ti fi ki gen trè, ki gen charme, ki konn abiye, li mete ti fo dèyè nan dèyè li, li ranje ti kò l, li kapab, but li pa konn chante e l pa vle admèt ke l pa konn chante. N ap gaspiye anpil kòb, anpil gason ap manyen nou pou granmesi, anpil gason ap konn kòman tout fant bouboun nou, fant fandan nou fèt, anpil gason ap konn pwent tete nou san ke nou pa regle anyen serye nan kominote a. Lè Jòji Metellus te konn ap chante l ap dezabiye l, ou wè anndan Jòzi. Avan w fè yon bagay, li anndan w. Ou wè anndan Jòji, malgre Jòji Metellus ap rantre nan granmoun, l ap rantre nan laj, ou wè lè l ap danse, l ap kase double, ou santi sa k anndan Jòji a, se sa ke li ye. Anndan Florence gon antreprenè ladan l. Anndan Florence gon bizismann ladan l. Anndan Florence gon fanm ki smart ladan l. Anndan Florence gon madan marye ladan l. Anndan Florence gon manman pitit ladan l. Anndan Florence pa gon chantez. Si se sa w ap fè pou w atire moun, w ap jwenn yon pakèt gason k ap konn jan bouboun ou fèt, k ap konn jan tete w fèt, k ap pran plezi ansanm avè w, paske kote w ye a p ap pa gon ti bo k p ap tonbe, w ap nan plis zen ansanm avèk mari w, p ap pa gon ti peze k tonbe nan Itchamala nou ye. But, w ap toujou, y ap toujou wè bèl devan w, but ou pa gen anyen w ap regle, pèp la p ap janm feel ou. Menm jan w wè Rutshelle Guillaume parèt li fè yon mizik, M pa la ankò a, tout moun santi m pa la ankò. Rutshelle Guillaume lage yon mizik ansanm avèk ti nèg la, la l ap gouye sou li, ou pa wè Rutshelle k ap gouye, you just feel the music. Do you feel connected? No, I don't feel it. None of you don't feel it. You konn sa k fè ke nou di nou feel li? Paske nou renmen patizanri, tel ke Ti Danelson. Bon ti zanmi m li ye, mwen renmen Ti Dan, li pa janm vin di m congratulations. Si e te Florence, li t ap anraje, Congratulations Florence! Ou wè m pa konn nan tripotay ak moun, e konsa m di l devan l, Ti Danelson, li patizan, li renmen Florence, li sipòte l de sa l fè, but elle ne sait pas chanter. Ok, Walky Désir, block. Ok? Li pa konn. konn chante, kèlkeswa moun ki vin la, vin pale, m toujou di nou sa deja. Moun ki kòmsi ki sipòte m, li rele fanatik Blondedinator yo. Florence L. Lucie, fanatik li yo pa sipòte menm jan avèk li menm ki pa sipòte pyès moun nan kominote a. Ou dèyè Florence, li pa dèyè w. M bay Tida Nelson defi, li ouvri yon store la pou m ta wè Florence parèt pou l ta di Tida congratulations. Li p ap janm di l. But ou wè Blondedy rayi chyen di dan l blan. Li se yon atis ki san prejije. L ap parèt kot Tida Nelson, l ap fè Tida ba l rad la, l ap pwomote Tida. Florence tèlman santi l se yon chantez, li tèlman santi l konekte, li tèlman santi l gen anndan, li tèlman santi l dyanm, li p ap janm fè yon bagay antanke fanatik li pou l solisite w. Sispann bay tèt nou manti. An w dèyè moun ki dèyè w, sispann dèyè moun ki pa dèyè w. Mwen si Tida Nelson ouvri yon bagay kounye a m ap desann New York m al sipòte l. M se yon atis Facebook, mwen gen 273 moun devan m la. M se yon atis Facebook, m tou sou tout YouTube, kiyès moun ki pa konn Manzè Carole? Ke moun sa pa janm al nan entènèt, bon sou YouTube m vann plis. So, Tida Nelson a New York avè m ouvri store a, m ap swiv li byen, li wè l poste, li pito ban m yon like but li pa janm poste m pou l di m congratulation. Si se te Florence, Tida t ap met yon chapo nan tèt li la jis, sa vle di yo la pou patizan. Yo la pou ti sousou, yo la pou yo gade afè moun, yo la pou yo mache dèyè moun pou views, but yo pa la pou yo ede moun epole nan yon bagay. M pa gen anyen avè l non mwen, se konsa m pale. Viv Laura Princess Liline, si m pat nan kont ansanm avèk li, premye moun ki t ap poste sòm nan e Princess Liline. Li pa t ap gen pwoblèm. Gen moun ki la pou byen fèt ou, gen moun ki pa la pou ki pou pa byen fèt ou. Èske Florence konn chante? Non, li pa konn chante. Èske Rutshelle konn chante? Wi. Èske w santi Florence nan dekonekte a? Non. Èske w pa t santi l la nan bagay ti nèg sa, Ti Ansito a? Le poukwa? Paske Ti Ansito te chante chante a, Ti Ansito ba l fon feedback ladan l. Ti nèg sa l pran, l ouvri fant pye l, fant bò moun sa l marye avè w li ba w valè epi w parèt ou ba w nèg al gade l ke se pa anyen w al regle, radòt malpwòpte chante w la pa bon, ou pa konekte a anyen vrèman, tout bagay se dekonekte w, sèlman gon pakèt ti sousou nan mouk yo k ap fè grapyay. Kounye a mesye di gade w fout ou sèl kou anba kou kounye a l ap fout li nan prizon, bon ou pa prese ou menm antanke yon madan marye ki gen on skill ou. Antanke yon dam marye, antanke yon dam ki gen businesses, antanke yon dam ki al lekòl, ki aprann business administration, dekonekte w sou bagay chante, tout gason ap gad fann bouboun ou an, konekte w sou sa w fè yo. E mwen di w sa, ou te ka ti sè m Florence. Ou konnen m pa rayi w, but mwen, quand il s'agit de vérité, c'est la vérité. Èske w konn chanje? Èske w konn chante? Non. Prefere yon moun wè Blondedy, m toujou di sa, fanatik Blondedy yo sipòte m. 100 pou 100 Pennsylvania, New Jersey. Ou wè nan store a m ouvri la, se fanatik Blondedy ki sipòte m. Ki vin di, manzè Carole, m wè tout la ou fè de Blondedy, yo pa rayi l vre, se paske w renmen l. Mwen se youn nan fanatik moun ki te konn Blondedy, si l mete yon cash app kounye a, di l bezwen pou l al nan terapi, pou l rekipere maryaj li, m ap mete nenpòt 1000 dola ladan l. Because mwen renmen fanmi Blondedy te gen an, m te renmen koup la, m renmen maryaj la. Mwen joure Blondedy pou maryaj li l kraze. But m pa gen oken pwoblèm ansanm avèk li, kesyon de bagay, se laj li fò l fè sa l gen pou l fè a. But ou wè fanatik Florence yo, yo la ke pou sousou. Yo la ke pou grapyay. Yo la ke pou yo pataje sa ki pa bon. Yo pa la pou yo pataje sa ki bon. Mwen anpil nan yo menm, pa t janm te pataje madan Jovenel antanke yon fanm, but yo ka pataje dekonekte ki pa bon. Non, souke te bon, dekonekte pa bon. Si dekonekte te bon, m t ap vini, m t ap danse l menm jan m te pran l konpare l a souke. M 1 è di maten, m ap gade dekonekte, m poko janm santi dekonekte. Pou m dòmi, m tande m pa la ankò. Sa vle di mizik la pa bon. Dèfwa ou pa konn chante. Dèfwa ou pa konn sa w ap fè a. Dèfwa ou pa konn ki kote w ap rive ansanm avè l. Dèfwa, mezi moun nan etchèman la, gason pral vin kòmanse pa derespekte w. Paske di moman ke w pa ka fè yon bagay, ou ta renmen fè l, w ap jwenn moun ki ede w fè l. Lè yo fin fè w fè l la, yo pral ba ou la benefis. Se la ou pral pèdi diyite w la. Se la w pral vin pèdi maryaj ou. Se la fanmi Dure pral kòmanse wè tenten w ap fè. Se la pa gen anyen. Tout enteresant ou pou fè antanke une dame mariée, tu as trois enfants, trois petits garçons, trois jeunes garçons à éduquer. Très prochainement, pitit ou pral rantre nan high school. Si l pa deja nan high school, li pral gradye pou l rantre nan inivèsite. Si w t ap konn chante depi a 14, 15 an, menm jan a Rutshelle ye, ou t ap gentan chè live la, talè betiz m pral pran la, m p ap ka pase. Dèfwa la, tout sa w konnen w pral pran, w pral pran tout betiz sa yo, pitit ou pral nan kolèj pou yon bagay ke ki pa anndan w. Pandansetan, ou se youn nan moun, ou tèlman konn biznis, m tèlman. swiv ou, m tèlman wè ki moun ou ye, m tèlman kopye w antanke yon jèn timoun ki te ka sè m, ou te gen dwa fè yon lafouchèt restoran Sendomeng, ou te gen dwa fè yon lafouchèt restoran ki kote New York, ou te gen dwa fè yon lafouchèt restoran ki kote sa, ou t ap pwogrese plis, ou t ap gen resèt plis nan kominote a, t ap gen lòt gason ki t ap konn fann bouboun ou san ke w p ap regle anyen. Gen anpil gason w ap fè videyo ansanm avèk li, yo sèlman bezwen pran dousè kò w paske yo gentan konnen w pa konn chante. Ou pa wè sa Michel Martelly te di w, kenbe bouda w vin bla whatever, ma maman est là. Ou pa wè sa yo fè because nou pa konn chante. Gason ap mètri nou tankou eponj, gason ap mètri nou tankou zaboka, gason p ap vin ret jiskaske nou gen pou n pèdi maryaj nou. Paske lè yon fanm marye, se yon fanm a respekte li ye, m toujou di nou sa. Depi yon fanm te marye li vin divòse, li gen yon chans lou ki sou li dèfwa. Dèfwa w konn goumen anpil pou w remarye e dèfwa chwa sa w vin pa janm jwenn li ankò. Dèfwa lè w ap gade ti maryaj ou a, ou nan yon wonderful marriage. Ou wè m te poste w lè w te gen 11 an de maryaj a mari w la, paske li rar pou twouve. A laj ou kenbe maryaj ou, kontinye kenbe maryaj ou, kenbe lafouchèt restoran, kontinye kenbe dire bagay multi service tax, kontinye kenbe bagay studio ouvri a, bagay chante, ouvri fant bouboun ou an Florence, pran ti bounda w, bay gason fil ou, manyen tete w la, pa okipe fanatik k ap fè w fè tenten. Paske menm fanatik sa yo k ap bat bwavo pou ou a, se menm yo menm ki pral vin di w mwen te wè mari w la t ap divòse w, mwen te wè nèg la paske mesye w la gon pwoblèm hinger issue. Jou l ba w cheri l ta nan videyo a l wè nèg ap gade fann bòbòt ou konsa l renmen w anpil l ap souflete w li pral nan prizon pou ou menm. Dèfwa w bezwen konsantre w sou fanmi w, konsantre w sou maryaj ou, konsantre w nan biznis ou, konsantre w nan dire tax sèvis, dekonekte w nan koze chantè a. Ou fè yon bèl mizik wi dekonekte. Li gen yon bèl tit dekonekte. Bon dèfwa dekonekte pa pou ou. Ki metem yo dim betiz Edna se sa yo fè sèlman e dim betiz wi k metem la dim betiz metem nan yon shop ki koutem 130 mil dola dim betiz ale go ahead di chalè vle epi di manzè Carole betiz mwen fyè de sa pa bliye rele manzè Carole ou menm ki ta renmen bèl konsa nan 813 580 97 68 e map di tout fanatik Blondedy Nature yo mèsi paske nou sipòtem ansanm avèk store a mèsi paske n deplase fanatik Florence yo pa konn sipòte. Fanatik Florence yo pa yo pa sipòte, yo la pou yo fè de charabia, yo la pou yo chè kòmsi bagay ki pa enpòtan pou yo, yo la pou yo chè pou yo bagay yo pap sipòte. M pa kwè menm.